W ap pede foubi kò w jiskaske bagay la tou kanpe. Se gade w gade w wè pitit ou nan premye syèl, ou nan dezyèm syèl, ou gentan rive nan twazyèm syèl pou al jwenn Bondye. Pa kite lave mikwo a, ou menm dèfwa di banm lave a fèmen pou w li ye, ou lave l. Pastè pat gen chans tande nou di gen mikwo a fil, gen mikwo san fil. Sentespri k ansenye m ni. Mikwo a fil la, kote w ban mwen dèyè chè a la sèlman m ka rete, m pa ka al lwen avè l. Men mikwo sa k nan men m nan m ka rive jous nan pòt la ansanm avè l. M ka rive nan tout kwen sa yo ansanm avè l. Gen de fi, se mikwo san fil la nati Bondye ba li a, se mikwo san fil la pou l genyen. Lè w ba l on mikwo a fil, pastè, ou mèt tan antre nan fwaye a, lajounen kou lannwit w ap fè priyè, on bal p ap pati. Paske mikwo a fil la pa fèt pou li. Mikwo a fil la pa ka rive lwen. E li menm, tabènak de glwa Bondye ba li a, se on mikwo san fil pou l ale nan nò, pou l al nan sid, pou l al nan lès, pou l al nan lwès. Sa vle di, depi okòmansman, se lèse Bondye chwazi pou nou. Bon konprann. Nan bon konprann nan mi avè w la. Sa yo bon konprann yo ye wi. Ou panse priyè pral fè yon bagay pou ou? Pastè ap vini l ap priye. Priyè a pral fè mikwo a lonje. Mikwo a p ap alonje. Yon mikwo san fil li ye, pa pou ou li ye. Gon jan w ap pede foubi.